Bondye beni w, mwen salye w trè fò moman sa nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Mwen vin di w moman sa, gen bagay Dye pral fè pou ou, bagay ki pa nan panse w. Gen defwa sa w ap mande Dye a, Dye se yon lòt bagay li sere pou ou. Ou ka mal koute. Gen defwa bagay w ap mande Dye a, Dye gen yon pi bon bagay li sere pou ou. Wi, Bondye gen yon pi bon bagay li sere pou ou. N ap fè yon ti gade istwa David la. David pa t panse si l t ap wa pèp Izrayèl la. Nan panse David, David pa t panse yon jou li te ka wa pèp Izrayèl la. Men Dye te wè David kòm yon wa. Bondye t ap gade David kòm yon wa, men David te wè tèt li kòm yon gadò mouton. Moman jodi a, nan pozisyon w ye a, ou ka limite, men gen kote Bondye pral ansanm avè w e sezi w ap sezi wè sa. Gen pozisyon Bondye ap mete w, se sezi w ap sezi ou wè w nan pozisyon sa yo. Pozisyon w pa t menm panse si w te kapab rive, men Bondye ka fè w rive, Bondye ka mete w nan pozisyon sa yo. David pa t panse si l t ap wa pèp Izrayèl la. Pou moman an, se Sayil ki te wa. Daprè prensip la, wa a, si wa a mouri, wa a vin granmoun, li mouri kèlkonk, se yon pitit wa a k ap moute nan plas wa a. Ou wè David pa t gen posibilite pou l te wa. Men Bondye te voye Sayil jete. Menm papa David, fanmi David, pa t panse si David t ap chèf yo, t ap wa. Se David ki te ka wa nan fanmi lan. Paske lè Dye te voye Samyèl ay kay paran David pou l al chwazi wa a, nan reyinyon an, n ap wè jwenn sa nan